madanm nan ap dòmi, m fè tout pil bous la pwòp la. Gade solèy la gentan cho mesye. Epi kounya m ap leve nan kabann. Woy! Ay! M santi kò a fè m mal, m santi m gon fatig nan san. M pa konn konsa non. Depi lè ti komès la antre nan vi m lan, m santi m fatige menn. Li tèlman kraze m, li pa kite m dòmi. Tout lannwit, tout lannwit l ap moute sou mwen. No, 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 no. Mezanmi, Black fè m vrèman etone wi. Bon, mesye a voye madanm li achte. Li di se mwen menm ki pran lajan. 20 goud. Sa m konnen de 20 goud, m pa konnen. Epi kisa 20 goud te ka fè? 20 goud pa ka fè anyen. E defo yo gen konsa wi. Defo yo genyen. Sa 20 goud ka achte? Jan bagay chè. Konbyen mil goud ou gen nan men w la, li pa ka fè anyen. Bon, e si w antre nan yon makèt menm pou wè koze. 20 goud, mesye a vini pi kale tout dèyè m, byen joure m. San m pa konnen anyen de 20 goud. Ouh, anfen. M te di se lajistis m t ap tradi l, m poko konnen kòman sa ap pase m avè l. Paske sa y fè m nan, desepsyon, ak fè m akizasyon pou 20 goud. 20 goud wi! Sa 20 goud ka achte m pa konnen. Anfen, bagay la vrèman etone. Kesyon nan vi a konsa l ye nan dòmi mezanmi oh. Ouff mwen fon ti chita m pa santi m byen menm, m santi m fatige, m fatige, m fatige. M pa konn kisa k ap pase. Genlè ti kòmè an pa senp non. Depi lè m fin aksepte ti kòmè an, bagay la chanje nan menm. Antouka. Sa pa fini konsa non. Sa pa fini konsa m avè l. Konsa m ap soti. Se de vòlè deyò. Pa ti dam sa vre m te wè granmoun black nan twalèt la. Ay, mande sa ki pase manman. Ay, jan m te wè aksyon sa la, li te fè granmoun yon bagay grav. Paske m pa kwè moun ka kenbe moun nan kòlèt konsa san ke l pa fè l anyen. Wi, fò m al pale avè l pou m konn sa k pase. Ey, ey! Kòman w ap pase sou granmoun ou pa ka salye moun la? Kòman w ye makomè? Bon, sa k pase w la avanyè? Kisa? Pa nèg ya bwè blak la ki vin akize m pou 20 goud, m tande m pran 20 goud madanm li. Talè, talè, avanse, avanse, avanse. Kòman w pran 20 goud madanm li? Mesye a akize m pran 20 goud madanm li. Ay, ay, ay. Bon, nan ka sa, si w te mwen 20 goud. Jan mwen te bon nan kòlèt li gon koulin nan men m panse tèt ou pral koupe. Ou pa t wè? E nan raje a m te ye, pandan m nan raje a m tande bri a lè m parèt, m wè l te bon nan kòlèt. E m pa t gen anyen nan men m, m oblije pa ka parèt tèt mwen. Mesye sa a pran m nan kòlèt e di m mo wi. Mesye a lage ban mwen. Non, li met pou ou. Bon, m te yon santi tomat, santi sesi. Bon, kote jwenn pawòl sa yo? Hey! Bon, kote a mizik lè se lajistis m ap tradui l, sa m ap tradui l. Bon, m pa ka di w al lajistis, m pa ka di w pa al lajistis. E ou menm, moun nan te kenbe nan kòlèt e ou yo akize. Ou konn sa k fèt? Wi, mwen konn sa k fèt. Paske nèg sa eklere lè sa. Sa 20 goud ka fè? 20 goud ka achte yon bagay. Men granmoun sa a! Genlè se sa l ap mache fè wi. Mwen sezi. Pase, m tande di menm madanm li m tande li konn bat. Sa moun k ap pale wi. Wi, sa kapab wi, paske m wè l t ap tonbe sou madanm nan. M te konn pran chodyè manje l kou avè l. Genlè misye gen anpil defo. Depi w wè l gen defo, depi w mache, li mache yon jan pye gaye, li gen defo. Antouka madanm e si nan wout ou te ye m pa konnen ale ale w non. Mwen dakò konpè, yon lòt fwa. Dakò. Wou, m tèlman santi m fatige, men m pa ka al nan jaden an non. Yo gen pou wè lòt mesye ap tann mwen nan jaden an. Lòt mesye gen dwa, men madanm nan ap dòmi anndan. Ti pitit la menm pa menm konnen si m pa menm leve l pou m di m al travay. Bon, m pa kwè m prale non, m santi m fatige menm. Sa di ap pase m konsa? Ouf! Fatig ap touye m, fatig ap touye m. Oh, makomè. Wi, kòman w ap ye konsa? Ah, ou konnen, chita. Ou konnen vye fatig ap touye m, makomè, vye fatig. Woy, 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 woy. Fatig ap touye m, makomè. Oh, chemiz lan pran byen, makomè. Gade kòman rad mwen chita sou ou. Bon, ou pa wè m pa leve w pou m te di m pa nan jaden an. Èske m pa kwè m prale, m santi m fatige. Oh, bon, mwen kwè m ap kraze, m ap panse, santi m lwen pandansetan m pa wè sa k ap fè m mal. M te pa fini, m pa konn sa k ap pase. Paske makomè, m pa konn genlè dòmi m manke dòmi paske mwen santi plen nwit ankò anmède m. Ap poze gwo leson ban mwen. Konsantre sou makomè. Chak vire tounen mezanmi ou pa janm kite m dòmi. Men makomè gen bagay pou n pale wi mwen. Sèl grenn ti pitit gason sa rele m genyen. Depi lè manman fin mouri an, m pa gen lòt ankò paske m pa t gen fi. Men, m ta vle pou m gen lòt ti gason akonpanye l oubyen yon ti fi. Men, jan m wè bagay yo ye la, se pa kounya non makomè. Men bagay yo dwòl pou mwen, dwòl pou mwen. M renmen bouke pitit mwen fèt. Ou wè m byen pran swen l. Ebyen ou pa ka pa renmen l makomè. Alò si w pa renmen l, ou pa renmen m tou. Ae li menm li se grenn nan mwen se po a. Bon si w pa renmen m kòman w ap fè renmen m? Se po a ki kache grenn nan. Ebyen sa wi makomè. Bon, m p ap ka nan jaden an non makomè. Kè m fatige, m santi kò m kraze lage, m gen dòmi nan je. Wè la m leve la, se kòmsi m leve ak tout dòmi nan je. E mwen menm tou m gon tèt fè mal la. M pa konn sa k pase m, m dòmi an kote. Tèt fè mal menm makomè? Mwen gon tèt fè mal depi lè m Ebyen makomè, m ap mennen w al wè dòktè. Paske si w gen tèt fè mal, ou pa t konn konsa. Dayè w te toujou di m tout bagay. Fò w al wè dòktè pou konn sa k pase w. Antouka pa gen pwoblèm makomè, bon m al pase ti dlo nan je m la, paske w konnen. Kenbe, kenbe gason an pou mwen. Fè grenn gason fanmi an. M al pase ti dlo nan je m makomè, m ap vini. Woy. Ou konn ou se tout sa m pa vle pèdi. Wi bebe, ou te konn sa? Lonje dwèt ou. Ouf, makomè dlo a tèlman glase. Lonje dwèt ou, fè w pa Bon, ti pitit la piti anpil makomè, kòm pa fò wè bèt li pa ka dòmi. Fò m mennen nou al wè doktè a pou n al lè li malad nan men. Sa k gen la bèl bebe? Bèl timoun tankou w pa ka mache a pye non. Cheri vin moute devan machin mare w. Ooh makomè bagay yo anpil, bagay yo anpil, bagay yo anpil. Ah bèl bebe, ou pa bezwen eksite pou sa. Mwen si m ta ba w 20 000 dola vèt. Ebyen ou konnen makomè, m pa konnen, bon mwen la m ap pran ti van toujou paske m wè solèy la gentan fin cho. Ah, so avè m, ou wè m sanble yon fanm lajan ka fè m mache. Dayè mari m ka ban m plis ke sa. M pa nan ka 20 000 dola. Ok bèl bebe. Bon, ou malad. Bye bye bèl bebe. Ebyen, si se bagay pou di m, di m dayè, kounye a nou twa ye a, ale se pou n pale, n ap pale, menm lè ti piti a ap fè w konprann. Sa k pase pou kizofreni la? Ki kaka sa? E mari li, nou pa t nan ka, mwen menm m byen nan ka wi.